Hello hello guys, kòman nou ye? Jodi an mwen t ap prepare yon lanbi, mwen te deside pataje l avèk ou. Ou menm ki ta tonbe sou videyo sa e ki ta anvi prepare yon lanbi, videyo sa se pou ou. Gade l jiska lafen, ou p ap regrèt. Ann al avè m pou preparasyon an. La mwen te mete l anba dlo, mwen t ap fè l deglase e mwen te tou pwofite lave l pou m te retire sab yo. Mwen retire tout sa k pa bon ladan l yo. Lanbi an pa t anpil e ke mwen pa t pran tan pou m te netwaye l la, se rense m ap rense li. La, se zoranj si a sitwon m ap ba li. Mwen pa met sèl paske lanbi pa lave ak sèl. Se nan chodyè mwen mete l la, men engredyan mwen pral met ladan l yo ki se piman zwazo, mwen gen epis, mwen gen pwavwon, mwen gen fèy gwo ten, mwen mete bwa ten, mwen mete lay, mwen mete lwil, mwen mete dlo ladan l. Dlo sa te tou bouyi nèt jis li te kuit. Mwen mete yon ti magi. Mwen pa met sèl, jan m te di nou an, lanbi pa sèvi ak sèl. La, li sou fou, m al mete l bouyi. Jan nou kapab wè l, se bouyi l ap bouyi la. Mwen te mete l bouyi anviwon 1 è. Men rezilta lanbi an, se konsa lè l te fin bouyi, li te parèt. Ou menm ki ta tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, pa ezite ba n yon like epi abòne avèk nou pou w ka jwenn lòt nouvèl videyo nou gen pou nou lage. Se yon fritay li te ye, mwen te fè l avèk akra, bannann peze epi yon bon ti pikliz. Se te bon, se te bon. Fritay la te vrèman bon. Ou menm ki renmen videyo sa, pa ezite ba nou yon like. E si w ta bezwen konnen plis, pa ezite kite yon kòmantè pou nou e nou menm lè nou wè sa, n ap fè w repons. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.